ki, m gen mizik lòt moun mwen pral chante ki ekri m la, des artistes kòmsi ki pase de prezantasyon ki voye mizik pou mwen deja pou m chante. Nòmalman m pa gen pwoblèm pou m chante mizik moun, menm jan moun pa gen pwoblèm pou chante mizik pa m tou. Ki pwoblèm sa? Sa pa yon pwoblèm menn. Si yon moun ban m yon mizik pou m chante, se depi mizik la bon m ap chante l. Trè byen. Epi, pandan n ap pale de n ap pale de kolaborasyon, featuring, dènyèman m te wè ou te gen yon ti entèraksyon avèk zanmi an Sayel. Èske kolaborasyon sa a li ka akouche yon pwodiksyon dans l'avenir? M pa konn kòman li ye pou le moman. Monchè m toujou wè Sayel ap kòmante anba paj mwen, de mèm pou mwen m konn kòmante anba paj misye, pafwa nou konn fè ti tèks an prive, e se yon atis ke m renmen anpil, paske misye epi ekri anpil gwo tèks. M panse ke m pat gen sa nan tèt mwen non, men vi ke ou met sa nan tèt mwen, m pral ekri misye sou sa men pou nou fè yon bagay ansanm. E poukwa pa? Li t ap trè trè enteresan. M pral ekri misye men pou nou fè yon bagay ansanm. Epi sitou, mwen santi ke kèlke pa gen de kolaborasyon nou eseye fè, pa sèlman ou menm men egalman Bedjine, sitou avèk star la, demwazèl ki rele Wendy Shy la. E donk gen yon anvi petèt pou kapab sòti, eseye konkeri dotre mache. Reponn kesyon m ankò? M t ap koupe. Wendy Shy nou fè, ou menm avèk Bedjine nou fè de kolaborasyon avèk li. Ke swa li menm ki fè kolaborasyon avèk nou, nou menm egalman nou fè kolaborasyon avèk li. Donk gon anvi de la part de ou menm e de duo a de fason jeneral pou n kapab ale pou n konkerir dotre mache, pa egzanp. Yes, m panse ke sa fè pati de plan nou. Dan pa lontan, Kalè ou pral wè djaz la, m pa menm di djaz la menm, Bedjine Kadilak, li toupatou an Afrik. Ah, ok. Sa se yon trè bòn nouvèl. Paske gen ti bagay k ap load. Bon, m pa pral di moun yo tout bagay, men moun yo mèt rete branche, ap gen sa trè byento. Donk, sa... Gon moun ki di m, gon moun ki di m pa li kòmantè yo. Bon, poukisa pou m pa li kòmantè yo? Non. Pou m non live pou m pa li kòmantè yo? Men si gen moun ki ka poze kesyon, e si li enteresan. Si gen moun ki ka poze kesyon. Menm jan tou, m ap, anfèt, malerezman m ap fè sa, men gen de bagay nou p ap aksepte nan live la, nan kòmantè yo. E wi, donk nan jou k ap vin la yo, nou pral wè djaz la an Afrik, sa c'est une très bonne nouvelle. Maintenant, on va revenir un petit peu sur la situation actuelle. On connaît tous la situation actuelle avec Donald Trump, k ap bay anpil dezòd nan moman ki enpakte yon pakèt djaz. Nan ki nivo li enpakte desizyon ki ap pran Ozetazini yo enpakte biznis Duo Bedjine Kadilak la? Bon, li pa fè enpak sou Duo Bedjine Kadilak la sèlman, li fè l sou tout biznis lan. De fason jeneral, se klè. Jeneral, yes. E pa menm nan sektè mizikal la, ou kapab wè yo koupe TPS la frè. Gen anpil moun la ki pa ka travay, moun yo pè sòti, ICE ap pran moun, tout moun strese, tout moun pa sou fèt. Ou konprann, sa bay biznis lan anpil pwoblèm. Ou kab wè gen anpil djaz ki oblije desann Ayiti, malgre jan sitiyasyon an ye an Ayiti, yo oblije desann al jwe. M panse ke se tout biznis lan k ap pran frap. Gen moun ki petèt pa wè sa, e gen moun ki wè sa tou, men biznis lan se yon biznis ki vrèman ap pran frap. Anpil, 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 anpil frap. Moun yo strese. Anpil, man, anpil. Lè w gen yon bon maten, yon desizyon e rann ilegal 350 000 pèsòn, se enòm. Se enòm. Se yon enpak ki konsiderab, ou pa ka inyore enpak sa. E menm wè aktivite toujou ap kontinye, nou gen pwogram k ap vini la nan jou yo la. Yeah man, pou septanm lan, oktòb la, novanm nan nou gentan bèl. Nou vrèman bèl. M panse la fanatik yo, yo mèt rete branche pou yo vin danse djaz yo, paske djaz la te pran yon ti poz pou mwa dout la. E bon, menm lè m pa t pran poz pou mwa dout la tou. Bon, e m pa vrèman wè, pa vrèman gon pwogram ki fèt Ozetazini pou mwa dout la ditou. Paske tout moun yo strese. E anpil moun pè sòti, n ap ret gade pou septanm lan menm. Pwomotè yo pè pran risk, m konprann yo. Ah, tout moun pè pran risk. Se pa sèlman pwomotè yo, se tout moun. M pral, youn nan bagay ki pou moun yo ka konprann, se ke dènyèman m ap gade yon entèvyou yon chèf dantrepriz ki di konsa ke men ki nivo desizyon yo enpakte l, sètadi li gen kliyan ni an bès, tèlman moun yo pè sòti. Se yon bagay ki terib. Donk, HMI la nan moman li se youn nan pi gwo viktim ki genyen jodi a la. Djaz yo de fason jeneral, m toujou pale de sa, yo viktim pa rapò avèk desizyon zanmi an ki de Donald Trump la. Antouka, nou espere ke tout bagay ap antre dans l'ordre dans les jours à venir. E gen yon bagay ki te fè aktyalite otou de Djo a dènyèman, m wè l te fè anpil pale anpil, se anons pou n te kapab anonse ke nou pa kolabore avèk ansyen manadjè nou ankò, sa te fè yon pakèt pale anpil. Èske w kapab, ou menm jodi a la, fè yon ti pale de desizyon sa? Èske se yon desizyon ki te fèt d'un commun accord, sètadi nou tou de te deside ansanm? E kòman relasyon ou ye avèk Patrick Fab? Nou konnen pandan lontan se te, li te avè nou depi nou ap antre Ozetazini. E kisa w ka di pa rapò avèk sa? Mwen, anpil, anpil moun te gentan pale anpil. Mwen menm, m pa yon moun ki pral, lè gen pale anpil, m pral pran mikwo, m pral di wi se vre, wi se pa vre. M toujou renmen kite moun yo opine, se yon moun konsa ke m ye. M panse ke Patrick Fab, se zanmi nou, se zanmi Kadilak, se zanmi Bedjine, e nou toujou ap fè biznis. Se vre Patrick Fab pa fè booking pou nou ankò. Pa bliye, pa bliye Patrick Fab se yon moun ki kòmanse ap rantre nan laj e gen kèk bagay li pa, se pa menm enèji an ankò, ou konprann? E nou vin konprann sa tou. E di a li menm gen lòt direksyon ke li vle fè. Nou chita avèk Patrick, Patrick chita avè nou, nou jwenn yon antant epi nou fon lòt wout. Men nou menm avèk Patrick nou pa gen anyen, okontrè nou pale avèk Patrick e nou ap toujou jwenn Bedjine Kadilak e nan Madan Gougous, nan festival Patrick oubyen nenpòt kote. E Patrick toujou rete kolòn djaz la men Patrick just pa fè booking pou djaz la. E èske jodi a la nou ka di Djo a gon nouvo staff k ap jere li oubyen kòman sa regle o nivo entèn? Wi, nou gen yon nouvo staff ki gentan monte. E m panse ke nou genyen yon staff, m pa bezwen di konbyen moun ki ladann, men nou gen yon staff. Ok, nou poko gen yon figi ke n ap devwale kòm nouvo manager ou nouvo booker pou le moman? Pou le moman, m poko gen yon moun. Nou poko devwale yon moun, men gen yon moun. Ok. Men trè byento piblik la ap konnen. Se pa Kadilak ki manager e booker an menm tan. Non, non, men, epi se sa m tande yo di sou rezo a. Bon, Kada, ban m di w bagay, ban m tou pwofite fè pwen sa. Yes. Yon moun pa konnen m. Moun nan just wè m. Exactement. Men l tande anpil bagay sou Kadilak. Énormément. Epi, li just gade ekspresyon vizaj mwen, men vizaj mwen, li di misye ap fè l vre. Konsa moun yo reyaji. Ok. Ban m di w bagay. Moun yo pa janm wè m sou rezo, menm jan avèk kèk pakèt moun k ap vin joure, k ap vin fè awogan. M se yon moun ki toujou rete nan mwen. Sèlman m renmen fè ti djòlè, m jan bèl bèl, ti bagay mwen, bagay sa. Men depi yon moun di yon bagay de mwen, yon moun gad figi m, epi l gade dan m, li di misye ap fè l vre, konsa bagay la ye menm. So men m toujou rete saj men. M toujou rete saj. So, m pa pral vin jistifye tèt mwen menm. Men sèl sa m konnen, m toujou rete kandida. Donk, afè bagay yo di ou menm ki kenbe booking djaz tout bagay la, se konplètman fo, bagay sa. M di w, men, gade men. Ou gen bagay ki pa merite repons menm. Gen bagay ki pa merite repons non menm. E youn nan bagay ki gen, mwen m ap mande, èske gen anpil, èske djaz la li nan polemik, a savwa ou menm Bedjine ou nan polemik avèk yon lòt djaz, paske la plupart du temps, gen anpil bagay ki, gen anpil atak m konn wè, oubyen de moun ki petèt ap swa tire de, ap boule wou sou nou. Èske nou konsyan ke nou nan konpetisyon oubyen èske nou nan polemik avèk lòt djaz? Bon, nou pa nan polemik men, èske m gon mizik kote moun wè m choute sou moun? Non. Menm jan tou m pa wè moun gen mizik ki choute sou mwen. Mizik magouy a, yo te di. Men sa se piblik la bro. Kisa istwa sa gen pou wè avèk mwen? Defwa li ale odela de piblik la, gen de animatè ki konn reprann ekspresyon sa yo. Men nòmalman, èske w panse se tout animatè ki renmen m? Èske w panse se tout animatè tou ki animatè? Gen animatè, se kowona k fè yo animatè. Yo te konfine, yo pa jwenn anyen pou yo fè, yo achte yon mikwo, yo achte yon kamera, epi jounen jodi a y ap fè analiz. Men mon frè, si ou se yon moun, yon animatè, ou ka toujou fè dè analiz. Men lè w ap konfime yon bagay, sa se mechan. Men m sòti mizik mwen. Si w di m pale avèk yon moun, sa, èske w konn, èske w konn istwa m avèk moun nan? Poukisa ou tande mizik la ou di se sa li ye? Non, li pa konsa bro. M sòti mizik mwen menm. M just sòti mizik mwen. Yo pran l nan kontèks, ok, yo mete, yo dekòtike l, yo pale anpil. Mwen menm m ka di la k m ap vini chak jou pou m ap monte sou entènèt pou m di. Li ye, se pa sa li ye. M pa yon tip datis konsa. M pa yon tip datis konsa. Si m t ap monte vin jistifye m chak jou, m t ap live vire tounen. M t ap di non se pa vre, se vre, non se pa vre, non se. Men sa m ap di yo, si yo wè yo sanble m, ok. Se konsa m ka di l, tout sa moun ap di, depi yo wè yo wè l sanble m, ok. Men, yon moun ka just gade dan m, li wè dan douk la, l di, misye ap fè l vre, konsa Ayisyen fonksyone. Pa mesi ko. Ou konn sa ki pi di, Cadet? M ka la, epi aprè m fin fè live la la, epi m rive yon kote, m di, Cadet, Cadet se yon vye moun, men kijan misye ye, misye tèl bagay, tèl bagay. Epi menm moun sa m t ap di sa, li gentan santi l rayi Cadet tou. L al rakonte yon lòt moun. Epi nan rakonte, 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 ou wè anpil moun ap rayi w san ke yo pa menm konn vi prive w. Se konsa lavi fonksyone. Yon moun ka fè yon moun rayi yon moun. For no reason. Atravè sa l ap di, byen sûr. Atravè sa l ap di, for no reason. Se konsa l ye, man. So, mwen menm, m just rete, man. M just toujou rete humble, man. Paske, m vin reyalize, man, depi w fè siksè, ou pa ka anpeche moun pale byen ou mal de ou menm. E dayè, m son moun, m konn gade sou rezo a ki valè moun k ap vann tèt yo, k ap fè awogan sou rezo a, ki moun k ap monte vire tounen, k ap joure, k ap rantre nan manman moun, k ap dis, k ap fè yon pakèt bagay, men m pa gen okenn prèv de mwen menm. Pa gen okenn moun ki jwe Kadilak, sesi sela, bon ou jis panse a sa w tande moun di. Epi w gad figi m li sanble m, se tout. Anpil fwa, m rejwenn ou anpe, pafwa se. Antouka, pou m reponn kesyon an, men m pa nan polemik ak lòt djaz. E biznis lan deja piti men. M panse ke men, se moman pou tout moun met tèt yo ansanm men, se pa moman pou n ap goumen men. Gade kijan nou, gade kijan Etazini la men, jan y ap imilye Ayisyen men. Nou deja pa anpil men. Ou wè pou n ap pede goumen chak jou. Nou pa oblije ap goumen chak jou men. E se la pou chanjman, se la pou chanjman kòmanse tou. Se nan inifikasyon. Se pa vin la ou n ap vle chanjman pou Ayiti epi lè m wè Cadet, e kòmsi m ap ekskli Cadet de sosyete a. M ap joure Cadet, m ap fè l santi l pa moun, m ap fè l santi l dis, m ap fè l santi l dat. Non. Se nan moman pou chak grenn Ayisyen pase men nan kou, pou nou pran yon desizyon pou nou chanje Ayiti. Nou pa ka rete, paske se pa, chanje Ayiti, se pa vin al fè bèl lopital, fè bèl, se pa la peyi a pral chanje. Sèlman, fòk nou inifye nou. Se nan inifikasyon n ap jwenn yon rezilta. Nou pa rann kont, n ap preche lapè, e tandi ke kòmantè nou ap preche lagè. Li pa fè sans. Non, li pa make sense. E djaz la pa nan polemik, epi bon, aprè, se mouvman, se endistri mizik ki konsa. Gen de bagay y ap di ki pa gen anyen pou wè avèk ou. Malerezman, w pap janm gen chans pou w kapab reponn avèk tout sa moun ap di. Men, anfèt, men, èske gen de bagay presizeman ki, anfèt, gen de bagay yo konn ap di, pa egzanp, yo konn di sou ou, gen de akizasyon, byen si. Èske gen yon lè ou santi w, yon lè w ap ap bay vèsyon pa w la? Èske w ap prepare yon lè pou vèsyon pa w la? Monchè, ban m eksplike w yon bagay. Manti a se fènwa, verite a se limyè. M gen dwa poko pale, e sa ka rive m pa janm pale, sa ka rive se mizik mwen k pale pou mwen tou. Ah, dakò. Ou konprann? Mwen s on moun, m gen anpil bagay m tande y ap di de mwen, m just fè silans. Men avèk le tan, gen moun ki rayi m, se moun ki pral pi renmen m sou latè. Ou mèt make sa. Ok. Yeah. N ap tann jou sa. Wi, n ap retounen sou mizik ki trè enpòtan. Èske pou fanatik yo la, paske m konnen fanatik yo, yo vrèman ta renmen gen plis enfòmasyon pa rapò a sa k ap regle. Èske Joe a li gen de bagay an preparasyon de l'avenir, de fason konkrèt, ke se swa Ozetazini, an deyò dè Etazini? Paske anpil moun ap tann petèt kilè Kadilak ap vini an Frans, kilè li prale Gwadloup, Matinik. Èske gen de pwojè konsa ki an kou, ki an preparasyon, menm si w pa bay antre dan lè detay, pou garanti yon sètèn, anfèt pou pale avèk fanatik ou yo, èske w ka plizoumwen ba nou yon ide de sa k ap prepare nan jou yo la? Bon, djaz la prepare toune li, pa sèlman Lèzetazini, e avèk yon ti pase. Sa kòmanse. Djaz la pral tout kote. Menm kote k gen Ayisyen, kote k pa gen Ayisyen, nou prale. Djaz la genyen, m ka di Bedjine gen pwojè pèsonèl li ki pou sòti trè byento. M panse Bedjine li menm men sa l vle fè, li vle sòti pwojè pèsonèl li, kite moun yo konsome mizik yo. Pandan moun yo ap konsome mizik yo, li fè yon ti rale tèt li epi l sòti, li fè konsè, li fè show, li fè yon pakèt bagay. Li gen anpil plan de menm pou mwen tou. Duo a gen pwojè pa l tou. Nou gen mizik ki prepare, nou gen pwojè ki prepare. Lè m di pwojè a, se 10, 12, 13 mizik. Wi, toutafè. Konprann? M panse ke se sa menm. Nou gen yon pakèt bagay ki prepare menm. Èske dans les jours à venir, petèt pa ane sa, ane pwochèn, èske gen, paske gen yon tandans nan milye a semèn sa yo, se yon tandans konsè. Èske gen de bagay konsa ki an pèspektiv? Èske duo a li anvizaje antre nan yon dinamik parèy? Wi, monchè, nou te di nou potko ap fè konsè. Men nou tèlman resevwa de mesaj fanatik k ap ekri nou, k ap di nou, nou gen mizik pou sa, nou gen mizik pou moun chante. Why nou pa panse a fè konsè? Epi Bedjine di m poukwa pa, nou gen bagay ki prepare la trè byento men avan konsè la m panse ke nou sipoze gen anpil bagay deyò pou ajoute sou bèl playlist sa nou gen deja. E Bedjine gen bèl bagay k ap vini, Bedjine pral byen karese zòrèy moun yo. E avèk de bèl featuring tou. E gen ti bagay tou, m byen konnen k soufle nan zòrèy ou. Wi, wi. Non, mwen, pale, gen ti bagay ki soufle nan zòrèy ou. E pou sa mwen di pou fanatik yo. Sètèn, wi, byen si, gen de moman ke duo a li deside kilè l ap rann yo piblik e egalman kilè y ap sòti. E se trè, trè enteresan. Men m panse li enpòtan nan moman sa yo, Kadilak, pou moun yo tande yon, an fèt, ke n ap prepare de bagay nan jou yo la, gen anpil moun konnen ki ap tann e ki, sa fè anpil plezi. Talè, ou sitou mete aksan sou yon pwojè pèsonèl Bedjine ap travay. Sela signifie ke pwojè pèsonèl la, li ap gen, se yon pwojè ke l ap fè nan sans li, pa nan sans duo a. Bon, mwen panse se mwen ki trennen Bedjine vin nan konpa. Ok. Se tankou se t on pòt ki pa t ka ouvri epi nou just fè on kle pou li. Se konsa m wè Bedjine ni mwen nan konpa. Paske se pa vrèman konpa ki stil, m pa ka, ki stil prefere nou. Men nou renmen konpa, nou soti nan bastyon konpa, nou fè konpa, konpa ap mache, men gon pakèt lòt stil Bedjine fò anpil ladan yo. Ann fè on ti analiz. Ou te tande Like You Do? Exactement. Imajine w, lè w tande Like You Do, ou wè se yon mizik ki gen anpil potansyalite. Kounya la, gen anpil lòt mizik konsa fò Bedjine vin.